Hola, hola a todos, ¿cómo están ustedes? Salut tout moun, kòman nou ye? Espero que ustedes estén bien, m espere nou anfòm. Byenvini ankò nan kou espanyòl nou an, kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak bon jan metòd, ok? Bon, hoy vamos a continuar hablando del género de los sustantivos en español. Jodi a nou pral kontinye pale de genre non yo an espanyòl, ok? Ki se yon nosyon ekstrè, trè, trèmeman enpòtan, ok? Bon, hoy estamos en la parte dos, ok? Jodi a nou nan dezyèm pati a. Donk, si w te rate premye pati a, pa ezite al gade l paske videyo a te trè detaye, ok? Nou te pale anpil de enpòtans nosyon sa, ok? E k ap ede w evite anpil, anpil erè ki trè, trè kouran e an espanyòl, ok? Bueno, donk si w te rate premye videyo a, pa ezite al gade l. M p ap konseye w gade sa avan premye videyo a menm, ok? Wè la, nou mete pati 2, ok? Género de los sustantivos. Videyo ki vini avan leson sa, al gade l avan w gade sa, ok? Se ekstrèmeman enpòtan, ok? Bon, e n ap kontinye wè e kilè yon non maskilen, kilè yon non feminen, e k ap ede nou konnen kilè n ap itilize atik defini, el oubyen la, ok? Kilè n ap itilize atik endefini, un oubyen una, pou pa pral di una problema, pou pa pral di una idioma, pou pa pral di un lengua, pou pral evite tout erè sa yo, ok? Donk, gade videyo avan epi gade sa epi w ap alèz, ok? Vwala. E bon, epi tou, ou pa pral di esta problema, ou pa pral di esta idioma. Non. Gade videyo a, an pasan si w nouvo sou chanèl la, abòne sa ap fè nou plezi, like videyo a, pa bliye ede n nan pataj yo pou plis moun benefisye bèl kou sa yo, ok? E k ap ede travay la kontinye vanse, kontinye elaji, ok? Ankouraje nou plis, pote plis videyo pou nou. Ann lanse, ok? Vamos a comenzar, ok? Wè la m mete 4, ok? Número 4, m mete nimewo 4 la, paske nan premye videyo a n te gentan wè 3 nimewo, 1, 2, 3. Ok, nou te gentan wè 3 nan yo, ok, 3 premye règ ki ekstrèmman enpòtan, epi nou te bay eksepsyon tou sa. Jodi a, nou gen 4, 5, 6, ok? Vwala. E se dice la mayoría de los sustantivos en MA son masculinos, ok? E sa sa vle di majorite non ki tèmine an MA, ok, ki tèmine an ma, ok, sa vle di MA ou ka di ma, ebyen yo maskilen, ok? Jis note, ekri ti tradiksyon kreyòl ou nan kay ou menm si w wè sa se an espanyòl, ekri ti tradiksyon kreyòl ou nan kay ou, ok? Majorite non ki tèmine an ma, se maskilen yo ye. Ok? Se sa k fè m pa pral di una problema. Una idioma. M pa pral di bagay sa yo. Esta idioma. Esta problema. Donk, pa bliye m te di w tou, leson sou adjektif demonstratif e posesif nimewo 12 la, si w te rate l, pa ezite al gade l. Ok? Ki ekstrèmeman enpòtan, k ap ede w pratike avèk sa yo davantaj toujou pou mwen, ok? Epi leson sou atik defini, endefini, gade yo silvouplè pou mwen, ok? Vwala. E kòm egzanp nou gen el problema, ok? Li tèmine an ma, MA. Pa bliye nou te pale, nou te di non ki tèmine an A yo, nòmalman oubyen majorite non sa yo se feminen yo ye. Pa egzanp, lè w pral di m tout non sa yo tèmine pa A, wi yo tèmine pa A, men pran an kont 2 dènye lèt yo pou mwen, ok? Depi w wè 2 dènye lèt yo se MA, ok, sètadi ma, pa al gade tèminezon A, pa al di mo a tèmine pa A, ok, jis pran an kont 2 dènye lèt yo pou mwen, ok? Si w wè 2 dènye lèt yo se pa MA yo ye, ebyen w ka pran premye règ la an kont. Pa egzanp, si m ta di, lengua, ok? Bon, ban m ekri mo sa. Lengua, ok, ki vle di lang, ok. Donk, li tèmine pa A, men lèt ki vini avan l la, se pa M li ye, ok. Donk, li rantre nan dezyèm règ ke nou te wè kote n te di, non ki tèmine pa A yo, nòmalman se feminen yo ye, ok. Men la, si se pa MA, sètadi avan A se M m wè k vini, ebyen se nan règ nimewo 4 la nou ye, ok. Vwala. Ebyen se maskilen majorite non sa yo ye. Ebyen nou mete ti eksepsyon ki genyen an pou ou la, ok. Ti eksepsyon ki trè kouran, ok, vwala. El problema ki vle di pwoblèm, ok, si m ap di, vwala, pwoblèm nan rèd, ok, m ap di pwoblèm nan, ok, el problema, ok, el problema, pwoblèm nan, ok, vwala. E ou gen el programa, ki vle di pwogram, el programa, ok, pwogram, ok. Si m ap di yon pwoblèm, lè sa m ap di un problema, ok, paske se maskilen sengilye li ye. Atik endefini k ap mache avè l se un. Oye si se feminen l te ye, atik endefini k ap mache avè l se una, ok. E vwala. Ebyen atik defini k mache avè l se el, ok. E si l te feminen, atik defini ki t ap mache avè l se la, ok. Donk piske li maskilen, se el problema nou di, nou p ap di la problema. Ok, gen moun souvan ki gen pwoblèm avèk pwononsyasyon L la la pou mwen. Pa di pwobrema, non. Pro, ble, ble. Pwononse BLE a tankou w t ap pwononse l an kreyòl. Ble, ble. Men R la la ba w son r. Br, br, ok, vwala, evite erè sa pou mwen, ok, el problema, ok, el problema, ok, pwoblèm, el programa, ok, pwogram nan, ok, oubyen pwogram, el sistema, ok, sistèm nan, ok, si m ap di yon sistèm, m ap di un sistema, ok, vwala. El poema, ok, powèm nan, ok, powèm, ok, si m ap di yon powèm, m ap di un poema, ok, e vwala, tout sa yo tèmine pa MA, donk yo maskilen, ok. El idioma, idioma, vwala, gen anpil moun m konn souvan tande k ap di la idioma, oubyen esta idioma, una idioma, non, piske se maskilen li ye, m ap di el idioma, ok, lè m ap itilize yon atik defini, ok, el idioma, si m ap itilize yon atik endefini, m ap di yon lang, m ap di un idioma. Si m ap di lang lan, m di el idioma, el idioma español, lang espanyòl la. Men, e pou di lang an espanyòl, ou ka di idioma, ou ka di lengua, ok? Idioma maskilen, lengua feminen. Sètadi, m ap di el idioma, ok, oubyen un idioma, men m ap di la lengua oubyen una lengua. Paske lengua se feminen, ok? Vwala. El clima, klima, ok. El telegrama, ok, telegram nan, oubyen telegram, ok, un telegrama, yon telegram, ok, ensidsuit. Excepciones comunes, ok, kèk eksepsyon ki trè kouran, ok, nan ka e mo ki tèmine pa M, ebyen ki antre nan kad mo ki tèmine pa MA, ok, sètadi ma, men ki antre nan kad eksepsyon. Se la pluma, ok, piske l antre nan kad eksepsyon, ebyen se feminen li ye, ok, nou p ap di el pluma, nou di la pluma, li antre nan kad eksepsyon. Jis retni eksepsyon epi kenbe règ la. Ou pa pral etidye sa yo, ou pa pral kenbe sa yo, jis kenbe règ la, depi mo a tèmine pa ma, ebyen nòmalman se maskilen li ye. Eksepsyon ki genyen se la pluma epi la cama. Ok, se eksepsyon sa yo ki trè kouran, ok. Jis konsa w kenbe l blo blo, ok. Vwala. La pluma, plim nan, la cama, ok, kabann nan, cama ki vle di kabann, ok. Si m ap di yon kabann, una cama, ok, yon plim, una pluma, ok. Ok, bueno, ahora tomemos el número 5, ok, n ap pran nimewo 5 la kounye a, ok. E 5, regla 5, ok, règ 5 la kounye a, ok. Los sustantivos en ción, ok, ción, tou de pwononse ción an Amerik Latin, ok, men an Espay, y ap pwononse sa fion, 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 ok. Vwala, dad, tooth, tooth, non, isi se te tath, ok. E, vwala, dezole, korije sa pou mwen, mete A la pou mwen, ok. E nou di, ok, pou an Amerik Latin toujou, D nan fen an la, li prèske pa pwononse, ou prèske pa tande l, ok. E si w ta vle fè l parèt menm, li parèt prèske tankou yon T, ok. Li pwononse trè lejè, ok, ou prèske pa tande l, ok. Dad, ok, tad, ok, vwala, tout, hombre, ok. Si w gen yon non ki tèmine pa yonn nan eleman sa yo, swa pa ción, S-I-O-N, ok, oubyen ción sa, oubyen l ta tèmine pa dad, tad, ok, oubyen tout, hombre, ebyen yo di nou non sa yo se feminen y ap ye. Ok, depi w jwenn yon non ki tèmine pa kategori sa yo, ok, ción, ción, dad, tad, ok, tout, hombre, ebyen se feminen y ap ye, ok, la se feminen y ap ye, ok, vwala, jis kenbe ti règ sa nan tèt ou, epi depi w wè yon mo ki parèt devan w, wè l tèmine pa yonn nan bagay sa yo, ebyen ou tou di se feminen l ap ye, ok, lè sa se swa m itilize la pou li, ok, kòm atik defini, oubyen m itilize una kòm atik endefini, ok, si m al nan adjektif demonstratif, m kapab itilize esta, m pa pral di este, m ka itilize esa pou li, m pa pral di ese, ok, vwala. Donk, tounen nan leson sa yo, w ap konprann alèz, ok? Vwala. Ebyen la mwen di la televisión, la televisión, ok? V nan mitan la ki pwononse lejèman, ok? La televisión, la televisión, ok? Tankou yon B men lejè, ok? televizyon, ok? Si m ap di yon televizyon, m ap di una televisión, ok? La decisión, ok? Desizyon an, ok? La decisión, desizyon, ok? La conversación, konvèsasyon, ok? La habitación, habitación ki kapab vle di chanm, ok? Vwala, chanm, sal, oubyen ankò abitasyon, ok? Chanm, la habitación, ok? Abitasyon oubyen chanm, ok? La ciudad, ok? Vil. La universidad, ok? Inivèsite. La dificultad, ok? Difikilte. La libertad, ok? Libète. La actitud, ok? Atitid. La gratitud, ok? Gratitid. La certidumbre, ok? Sètitid. La muchedumbre, ok? Ki vle di foul oubyen miltitid, ok? Vwala. Donk, ou ka ekri tradiksyon yo, ok? W ap gade yo tout la, w ap gade tèminezon yo, ok? Gade tèminezon yo pou mwen. Ebyen, se pa rapò a tèminezon sa yo, ebyen, yo idantifye ke se feminen yo ye. Men tout tèminezon ke n te gen la, ok? E si m ap di yon televizyon, m ap di una televisión. Si m ap di televizyon an, pran televizyon an, m ap di toma la televisión, m p ap di el televisión, ok? Etsetera, ok? Vwala. Donk, pratike avèk yo pou mwen davantaj, ok? Avèk leson avan yo, tou sa, ok? Ok, ahora tomemos la regla número 6, ok? Kounye a n ap pran règ nimewo 6, ok? Sustantivos masculinos o femeninos, ok? Non maskilen oubyen feminen. Ebyen, nan ka sa, sa nou pral wè, se de non kote menm fòm nan kapab itilize kòm maskilen e feminen, ok? Donk, pa enkyete ou pral konprann alèz. Pa egzanp, nou di el estudiante, la estudiante, ok? Menm estudiante a, nou di el avè l, nou di la avè l. Ebyen, nan ka sa, se de non ki dezinye des êtres humains, ok? Èt vivan imen, ok? Donk, e sa k pral ede w diferansye yo, konnen se e maskilen oubyen se feminen, se atik ke n ap itilize devan l lan. Ok, pa egzanp, el, la mwen di el estudiante, la mwen di la estudiante. Kounye a, kilè m ap di el estudiante, kilè m ap di la estudiante? Sètadi kilè m ap itilize e atik maskilen o avèk non sa, kilè m ap itilize atik feminen o avèk non sa yo, ok, nan règ 6 la. Ebyen, si non an, pa bliye mwen di w se de non ki dezinye moun yo ye. Ebyen, si e non an, ok, moun nan se yon mal, ok, sètadi yon gason, ebyen, n ap genyen el. Si se yon femèl, sètadi yon fi, n ap genyen la. Se trè senp. Ban m fè w ti retounen pou ou. Mwen di w se de non e ki kapab itilize kòm maskilen kòm feminen. Ebyen, l ap maskilen si non an se yon gason li dezinye, l ap feminen si se yon fi li dezinye. Pa egzanp, mwen di, el estudiante. Estudiante vle di etidyan. Si se yon gason, mwen di el estudiante. Si se yon fi, m ap di la estudiante, oke? Etidyan, oke? Donk, si se de yon fi m ap pale, m ap di la estudiante. Oke? Si m ap itilize atik endefini an, m ap di una estudiante. Si se de yon gason m ap pale, m ap di el estudiante. Oke? Si m ap itilize atik endefini an, oke, un estudiante. Oke? Vwala. El pianista, oke, pianis lan, oke, yon moun ki konn jwe pyano. Oke, si se de yon fi m ap pale, m ap di la pianista, oke? Atik endefini, un pianista pou yon gason, una pianista pou yon fi, oke? Vwala. Anfen, nou gen el artista, oke, atis. Si atis la se yon gason, m ap di el artista, oubyen un artista. Si se yon fi, m ap di la artista, oke, oubyen una artista, oke? Es una linda artista. Se yon trè bèl atis. Donk, se yon fi. Una linda artista. Si se yon gason, m ap di es un lindo artista. Oke? Vwala. Donk, se te videyo nou pou jodi a. Mwen m swe anpil, tèlman te gen bagay. Donk, mwen te kontan pote videyo sa pou nou. N ap rewè nan yon pwochèn videyo. Abòne si w poko fè sa. Like videyo a, ede n nan pataje yo pou travay la kontinye vanse. Entonces, nos vemos en el próximo video. N ap rewè nan pwochèn videyo nou. Adios!